Ou menm ki nan yon relasyon, ou gen yon relasyon w ap byen viv, sa ap byen mache. Ou pran yon lòt relasyon, ou rantre anndan relasyon sa a. Kòman w santi w? Di m kòman w santi w. Ou pa fouti di m ke ou alèz ke yon moun k ap dòmi, leve, manje nan lari. Ou pa ka alèz tankou moun konsa. Tout sa w ap fè, kè w pa anpè. Ou byen alèz nan relasyon, ou pran yon lòt relasyon, ou rantre anndan l. Èske w alèz? Di m, èske w alèz? Telefòn sa ki nan men w lan, ou refize moun al ladan l nan. To ou ta, tout bagay ap dekouvri. Tout bagay ap dekouvri. Ou mèt lave sèvo telefòn nan jan ou te ka lave l, to ou ta, sa w ap sere a l ap dekouvri kanmenm. Paske ou mèt ap efase mesaj, efase foto, efase sou efase, to ou ta, y ap rive pa dekouvri w kanmenm. Paske pa gen sekrè k pa devwale. Ou wè, ou pase 5, 10 an w ap efase foto, w ap efase mesaj, lè pou yo kenbe w la y ap kenbe w. Ou wè dènye grenn sa w pa efase a, se la yo pral kenbe w. Ou pa ka di m ke w alèz nan yon relasyon, ou pran yon lòt relasyon ou rantre anndan l. W ap manje kè w pa anpè, w ap dòmi kè w pa anpè, w ap bwè dlo kè w pa anpè. Kòman w santi w? Kòman w santi w zanmi m? Alò, enfidelite a frè m gen danje ladan l. Enfidelite gen danje ladan l. Si w vle viv anpè, refize enfidelite paske ou ka mouri, tout sa k mal ka pase w. Zanmi m, kòman w santi w? Ki gen yon relasyon k ap byen viv, ou pran yon lòt relasyon ou fouye anndan l. Kòman w santi w? Lè pou yo kenbe w, lè y ap kenbe w. W a di m te di w.